Bonjou, bonswa, sa depan de ki koulè w ap gade m, ki kote w ap gade m. Jodi a, nou pral fè yon ti manje. Sa se yon ti dlo ti ki gen ti pineapple mwen m t ap bwè. Si w se yon moun ki bezwen pèdi pwa, ou ka mete anana, lage l, mete l nan ti dlo, mete l dòmi, lematen ou bwè l, l ap ede w boule grès anpil. Jodi a, nou pral fè yon diri a pwa kongo. M pral montre nou kijan mwen prepare li. Sa se ti djondjon mwen genyen, yon tomat, mwen gen piman dous, zonyon, mwen gen ten pèsi ki nan sa, sa se pèsi mwen, ten la ki nan sa, frèch, mwen gen bè, mwen gen piman pike, mwen gen ten seche, sazon mwen use, tout moun konnen mwen use poud jiwòf an poud, pwav, epi mwen gen epis ayisyèn mwen, ti lwil òganik mwen, lwil doliv. Sa se pwa mwen k ap bouyi, guys. So, mwen pral prepare manje sa ansanm avè nou jodi a. Today, guys, I'm gonna make pigeon beans with rice. I have my coconut. I'm gonna add a mushroom in there, tomato, onion, garlic. I have onions, bell, scotch bonnet pepper, tomato I sliced, thyme and parsley, butter, and my green seasoning. I have black pepper, Sazon seasoning. This is the beans. I did cook my beans before, you know, I start cooking. Like, you can cook your beans for like 15 to 20 minutes, 'cause I like it. I like to cook it before I make the rice, okay? So now we're gonna add the oil. Kounya la timoun n ap mete lwil nou cho. Nan menm chodyè ke m te bouyi pwa, mwen mete lwil mwen cho. You can use the same pan you cook the beans since it's already heat. So just put your pan back, remove your beans, you know, drain the water. Don't throw the water away, 'cause you're gonna need the water to cook your rice. So remove the water, let your beans in the strainer, and then add your tritri. Tritri, if you don't know what's tritri, if you don't speak Creole, tritri is something like, it's like small shrimp, like tiny, tiny little shrimp. They let them dry by the sun, and then they pack them, put them in a little bag and sell them so you can cook. I just add my green seasoning. It's like small shrimp, like baby shrimp. They let them dry over the sun, and then when you cook, you can add them. I just add my onion, bell pepper in there. So, timoun, mwen mete zonyon m te rache, epi mwen mete piman dous mwen nan epis lan, epi m te gentan mete 2 kiyè tritri nan lwil mwen k ap fri. Tritri an ba manje yon bon ti gou, you know, li fè l gou anpil, li fè diri a gen yon bon ti gou, ok? So, si ou pa manje tritri, ou ka pa mete l, but si ou manje tritri, li vrèman, se kokoye. M pral mete yon gwo bout kokoye ladan. Yes, mwen fè manje avèk kokoye. So, m pral mete tomat mwen, epi m ap mete, I'm adding the tomatoes and the mushroom. Mwen mete djondjon, mwen rache l, epi mwen mete tomat. Se pa djondjon tankou magi djondjon non, sa se yon djondjon yo vann isi, tankou ou ka fè, si moun, like, si ou pa manje vyann, ou ka prepare l tankou se yon vyann tou. Li vrèman bon. Paske m pa manje andwi, so m konn fè andwi avèk bèf, but m pa t gen la, m mete djondjon tankou l ap bay yon texture like andwi an. So timoun, I just add my beans, I add the tomatoes and the mushroom. So now I'm gonna let it cook. I'm adding some cloves powder, sazon. M mete poud jiwòf. This is black pepper. M ap mete yon ti poud, ti pwav. M bliye mo a. M ap mete yon ti pwav. Epi apre pwav la, m ap mete yon ti sèl ladan. Epi m ap kite pwa byen kwit, kòm pwa te deja bouyi, but m ap toujou kite pwa byen kwit. I'm gonna add salt now, guys. I'm gonna put some salt. Kontwole sèl mwen, m pa manje anpil sèl lakay mwen, paske sèl li bon, l fè manje a gen, ou te mèt mete 100 bagay nan manje a, depi l pa gen sèl, li pa gou, but se konsa tou, sèl la ka afekte sante w si w pa konn kijan pou use li. So, m fè manje m yon jan kòmsi m pa mete twòp sèl, depi manje a gentan gen yon bon gou, m pa bezwen pou sèl la tankou w ap tiye moun. So, m kontwole sèl mwen, sa fè lè m ap fè manje nou ka toujou wè, pou nou panse sèl la pa bon, sèl m mete a toujou enough. You know, so sa se konsa m pral kouvri chodyè m, pral let the coconut cook now, ok? So, m te kouvri chodyè an timoun, mwen te kite kokoye a byen kuit, ka wè tomat mwen fonn, djondjon m te mete an, piman dous, tout bagay mwen yo fonn. Epi pwa te deja kuit deja, nou ka wè l gen yon bèl koulè. Epi m pran dlo pwa m vide. This is the water that I boil the beans. I added in there. And then I'm gonna cover, put my thyme, parsley, and scotch bonnet pepper, and cover that, let it boil. Once it's boiled, I'm gonna go ahead, wash my rice. I'm gonna cook white jasmine white rice. So I'm gonna measure my rice. Don't forget, guys, the formula is for every 1 cup of rice, you're gonna add 2 cup of water. Okay? Timoun, fòmil lan se vrèman senp. I'm adding some butter now. M ap mete yon ti bè ladan timoun. Fòmil lan vrèman senp. Pou chak gode diri, n ap mete 2 gode dlo. This is bay leaves. I'm gonna add two in there. M ap mete yon ti fèy lorye. Si yon moun, n a korije m si m pa di l byen. 'Cause I know bay leaves se fèy lorye an kreyòl. Yeah. Comment below, let me know if I'm wrong. It's okay. So, kounye a la timoun, dlo an te bouyi, m panse m t ap rekòde, m pa t ap rekòde, but nou te gentan wè tout main ingredient, tout bagay m t ap fè, nou te gentan wè yo deja. So, guys, sorry about that. The water was boiling and I thought I was recording, but I didn't. So, I did add my rice. So, now my rice is halfway through. Now, I come back and uncover it. I'm gonna just turn it a little bit, you know, and then cover that, let it simmer for like 20 to 15 minutes. Okay, so now my rice is ready, guys. I can see, you know, diri an prè, li byen grennen, li pa pat. So, this is how I serve it. I did fry some fish. I boiled some beets and carrots. This is my side vegetables. And then I make some sauce. I fry the fish. This is how my food come out. Very simple, very nice, guys. If you haven't subscribed to the channel, go ahead and do so. Si w poko abòne avèk chanèl sa, m ap konseye w, silvouplè, abòne. M ta renmen kontan nan fanmi an. Si ou gen yon bagay ou ta renmen m montre, yon bagay ou ta renmen m fè, mete l nan kòmantè la anba. Si se yon non bagay m ap use, ou bezwen konnen ki non l, ki bagay, so ou ka mete li. So, mwen vrèman apresye sa. Mwen di nou mèsi paske n ap gade chanèl lan. Epi, peze ti klòch la lè mwen lage videyo pou nou ka se ti graten timoun, wi, nou konnen. Rès diri an m te retire l, m konnen pa gen anpil moun lakay mwen, so m pral manje ti graten an, m p ap kite l pèdi.